Sabaton 24 desanm ni 14 fevriye. Sa m pa kwè gon moman ki pou ta fè w bliye. M t ap met on poz, bouke di ou senko. M t ap jwe an bon djètlimenn pou pa t fè w kriye. Ou t ap pèdi ou konble, pou lòt pa t pran l nan men w. Pou sa m simonte, finalman m vin wè gon rezon pou te nan men. Jalouzi yo pa t fè w boude, men ou t ap koute nou de, te di nou soude, toutan nou sou pye bèl moman. Si n ta ret fokis sou paj sa yo ankò, n t ap gon bèl woman. Chak fwa l avè m, bèl moman. Lè l pa la avè m, bèl moman. Lè w souri, bèl moman. Fè m rejwi, bèl moman. Chak fwa l avè m, bèl moman. Lè l pa la avè m, bèl moman. Lè l souri, bèl moman. Fè m rejwi, bèl moman. Yo, sup? Son tan tankou jodi a pou kou m te rezève. Franchman, jan w pa. Jodi a fè w kontan wè m. Men, ou toujou di m pa vle soti avè w. Jodi a w wè. Men, wi. An pasan, cheri, nou ansanm lontan, m panse ke li t ap nesesè pou m ta fè pwopozisyon sa pou nou paske w konn avè m lontan. Waw. Ou konnen cheri, le pli souvan lè medam yo ap viv avè w, frè yo toujou jalou pou ou. M pa gen pwoblèm men cheri, men m pè. Sa w pè a la, ou pa renmen m? Koute sa cheri, koute sa cheri. Ou konnen. M di w, depi dat m ap di w fòk frè m nan rekonèt ou, ou pa janm vle m nan. Men cheri, eseye tande m. Li lakay la jodi a wi, sa w panse si m ta tou ale? Di wi. Ou prale? Cheri. Ok, m prale. Mèsi. W ap tou ale? Lè l pa la avè m, bèl moman. Lè w souri, bèl moman. Fè m rejwi, bèl moman. Chak fwa l avè m, bèl moman. Lè l pa la avè m, bèl moman. Lè l souri, bèl moman. Fè m rejwi, bèl moman. Pa ka sispann. Kèt mesye, kote ti fi sa vè la mesye, sista gon bagay lap fè m pa konprann menm, depi maten m bezwen sòti la bagay. Oh, an, men la, oh, ki patnè sa, ki lakonpayi? Banm tann moun sa pou m wè kiyès li ye. Ou gate m pa ka ba w matlòt. Mwen viv ou chak jou nan yon ti flè. Repran sansasyon vwa w nan ti tè. Sak pase menm e mesye sa m pa di m anyen non. Alò, se mennaj mwen FG, FG se fi a gran frè m nan m t ap pale w de li a. Ebyen, so m renmen jès la. Apre sa, sa k genyen menm, kijan w ye menm, tout bagay anfòm? Ah, tout bagay anfòm. Ou konnen, nou la n ap gade menm. Ebyen, ou konnen menm, m renmen sa w fè a anpil wi, pase pa tout ti jèn ki gen pasyans pou ta fè sa w fè a la non. So, m ap sòti, epi n ap gentan pale plis. Yo, anpil love wi menm. Ebyen, ok. Yo, respè menm. Ebyen, sista, m pa la non. Ok, freo. Waw. Konsa frè w la te yon moun? Se yon moun cool li ye wi. Malgre pafwa li yon ti jan pale anpil nan kay la, men kanmenm. M vrèman sezi epi m te pè wi. Pa bezwen pè. Nan ebyen cheri, but ou konnen kòm nou prèske fin ta men antre n ap wè demen si Dye vle. Prale? Ou pral manke m wi. E pa fasil. Je t'aime. Je t'aime aussi. Bye. Gad kòman frè manzè a bon moun mesye. Gad kòman misye blòdè li ye mesye. Yo, kanpe la avèk. Sa w te panse m t ap di w? Ou panse e te verite? Ou wè jan w wè sè m nan la, on sèl grenn nan, on sèl grenn nan m genyen, on sèl grenn nan. Yo zanmi, silvouplè, rele l nan telefòn, di l konsa relasyon an kanpe apati de jodi. Degaje w, degaje w, bagay sa a pèdi non. Poukisa baz? Degaje w, degaje w. Kraze kè w la, e konsa, ba yo pa manke pa rapid pou nou papa. Telefòn nan pa sone non baz. Degaje w fè telefòn nan sone non mèt la. Alo cheri. Wi bebe. Ou konn sa k pase? Apre de jodi a nou pa ansanm ankò. Kòman sa? M pa konprann. Nou pa ansanm ankò, nou jis pa ansanm ankò. M pa konprann sa w di a cheri. Kounye a w fenk vin sot lakay mwen, m prezante w frè m w vin di m sa la. Ban m di w cheri, fwò. Wi cheri, apre de jodi a, bliye nimewo m epi pa rele m ankò. Nou pa ansanm ankò. M pa konprann. Nou pa ansanm ankò, nou pa ansanm ankò. Ebyen, si w vle kounye a, lage pye w papa. Lage pye w papa. An, e konsa, ou panse yo t ap vin pran piyay? M ap fè yo aprann respekte sè bandi.